Bonswa fanmi Oax Media e byenvini nan twazyèm epizòd show pa w la, Espas Atis. Si w nouvo sou chèn sa, yon salitasyon espesyal pou ou, mwen se James Scott Delia. Espas Atis se non emisyon sa. La a, nou genyen yonn nan pi gran posiblite pou n kòmanse dekouvri jèn atis k ap evolye nan kominote nou an, pou nou kòmanse aprann konnen sa ki nan lide yo, konnen plis sou karyè yo e pakou yo nan lavi. Yon nouvo epizòd chak jedi a 7 è PM sou platfòm OAWorks Media. Pli presizeman sou YouTube. Jodi a, se avèk anpil kè kontan, avèk anpil plezi pou nou al fè yon ti kout pale avèk yon atis nan kominote nou an. Se yon atis ki pase prezantasyon, ki genyen plizyè pwojè li sou mache an deja, k ap fè evolisyon li nan kominote pa nou an. E se youn nan bèl atis ke nou genyen nan kominote an. Non li se Solo J. Donk Solo J nou di w byenvini. Ansanm nou pral aprann plis de li, konnen plis sou atis la, karyè li, pakou li nan lavi, avèk plis sou pwojè li yo. Donk rete konekte, sa pral enteresan anpil. Ann al dekouvri sa ansanm. Donk Solo J, sa k ap fèt, kòman aktivite ye frè m? E mwen salye w, e mwen salye chak e fanatik show sa, e se yon trè bèl show, yon show ki mete an valè jèn atis k ap evolye nan vil la, e sa vrèman fè m plezi pou mwen kapab youn pami atis sa yo nan show. Waw, nou di w anpil mèsi pou fason ke ou remèsye nou e ke ou salye nou, nou resevwa sa. Bon, Solo J, nou vrèman kontan gen w jodi a man. Se yon plezi, se yon fyète pou nou gen w la pou nou fè yon ti kout pale. Donk, nou vle kòmanse avèk kèk ti kesyon de baz pou fanmi Oax Media ki poko konnen Solo J oubyen ki poko konnen kiyès Solo J ye reyèlman. Donk, Solo J, kiyès ou ye, vrè non ou, pakou ou nan lavi, tanperaman Solo J, pale nou enpe de pèsonaj la. Bon, mwen se Pierre Johnny, e yon jèn, mwen fèt Saint-Louis du Nord, nan yon zòn ki rele Mache Mèkredi. Mwen leve avèk grann mwen epi matant mwen. E pou sa ki gen pou wè avèk tanperaman, mwen se yon jèn ki trè saj, yon jèn ki renmen moun, ki renmen pataje. Enteresan. E m panse ke enpe se Solo J. Ok, mèsi Solo J. Donk, kisa ki pral pouse w rele tèt ou Solo J? Bon, oparavan mwen, tout moun te konnen m yon jèn ki t ap evolye nan mizik Sen Lwi di Nò sou non Johnny X. E ou konnen, e tout tan w ap grandi, w ap vin konprann bagay yo yon lòt jan. Mwen vin gen matirite, m ap grandi, epi mwen vin wè ke m kapab bay tèt mwen yon lòt oryantasyon. Paske oparavan, mwen te konn fonksyone ansanm avèk gwoup, epi e djaz, tou sa. Epi mwen vin twouve ke m kapab fè wout lan pou kont mwen. E se pou sa mwen rele tèt mwen Solo J. Solo a se sèl epi J la se Johnny. Trè byen. Donk, sètadi ke non Solo J la, istwa ki kache dèyè l, Solo a se sèl. Yeah. Epi? Johnny, sèl Johnny. Johnny. Ok, donk se trè byen. Ou di ke ou te konn travay nan gwoup, nan djaz, tou sa. Se ke Solo J gentan fè yon, m kapab di plizyè eksperyans deja atravè gwoup? Wi. Mwen te patisipe nan premye gwoup. Premye gwoup mwen, se te Ex Revolution. Se mwen menm ki te fonde gwoup sa. Apre sa, mwen te vin fonde yon lòt gwoup ki se Revolution Soldiers. Aprè sa, mwen ta pral gen chans entegre nan Massif Rap. E se yon gwoup ki gen yon trè bèl pase nan vil la. E aprè sa, mwen ta pral entegre nan yon djaz ki rele Casino. E m kwè se djaz Desgranges, malgre mwen pa t fè anpil tan. Enteresan. Epi, mwen ta pral entegre nan yon lòt gwoup ankò ki se J&J. Se te mwen menm ansanm avèk Julens. E se yon gwoup nou reyalize anpil bagay, anpil bèl pwojè. Epi, jiskaske mwen vin pou kont mwen. Ok. Jiska prezan, Solo J pou kont li, sè ke ou pa fè pati de gwoup ankò? Non. E ki desizyon, kòman ou te fè pran desizyon pou ou pa fè pati de gwoup ankò? Bon, e fòk mwen di w, gen de pafwa ou konn fè pati yon gwoup, epi akoz de pa gen sa ki rele motivasyon nan mitan e gwoup, moun ki fè pati gwoup lan, sa vin rann ou menm ki gen objektif pou avanse, sa vin rann ou ou fè bak. Paske nou tout nou pa gen menm ideyoloji. E se sa ki pèmèt dèfwa mwen nan gwoup sa, m vin wè mesye yo pa sou travay, mwen al nan yon lòt gwoup. E se rezon sa ki fè mwen chwazi pou m fè wout lan pou kont mwen. E sa ede m tou, m avanse nan sa ke m gen pou m antreprann. Ok, donk Solo J sèl, li pa fè pati de gwoup ankò? Non. E ke se yon desizyon ou pran finalman, ou pap janm fè pati de gwoup ankò oubyen ou pa panse ke kèk gwoup ke ou te ka antre tou sa? Bon, ou pran desizyon sa? M pa janm di sa. Yes, m pa janm di sa. Paske nan lavi a, li mande fòk ou toujou eseye. Yes, trè byen. Donk, jiska prezan, Solo J sèl. Ok, Solo J, ki stati w? Ou marye, fiyanse? Mwen marye. Ok, Solo J marye. Solo J pa gen pitit? Mwen gen 3 timoun. Ok. Donk, Solo J gen 3 timoun. Èske Solo J gen yon relijyon li pratike? Wi, mwen se pwotestan. Ou se pwotestan? Yeah. Se ke Solo J se yon pastè la? Ou pa preche? Wi, nou preche, nou evanjelize, yeah. Ok, ou fè tout bagay yo. Yeah, exact. Non, se trè byen sa. Avan ou demare nan mizik, kisa ki te pi gran rèv ou? Bon, sa fè m kapab di mizik se pi gran rèv mwen, paske mwen leve ansanm avèk li. M kwè mwen kòmanse nan mizik depi lè mwen te gen 5 an. Petèt yon moun ki gen 5 an potko vrèman gen yon rèv. Yes. E se sa fè m kapab di m kòmanse a mizik, m grandi a mizik, e jiskaprezan mizik se rèv mwen. Ok. 5 an depi ou kòmanse. Kijan ou te fè kòmanse nan mizik? Bon, mwen kòmanse nan mizik, se pa rapò a enfliyans yon jèn djaz ki t ap evolye nan Sen Lwi di Nò. Trè byen. Se te Fanmiy Mizik. E se yon djaz ki te konn toujou vin jwe bò lakay mwen. Ki te konn toujou jwe bò lakay mwen, epi mwen te konn toujou aprann mizik yo. E m kapab di m kòmanse ap grandi ansanm avèk djaz la. E dèfwa, yo konn menm ban nou opòtinite pou nou moute nan otèl la. Nou konn ede yo pote enstriman yo. Tankou sa ki gen pou wè avèk pye batri, de seri de bagay. E se sa yo ki te vin mete nan tèt nou ide kote ke nou te kòmanse ap fè ti djaz pa nou. Fè batri, tanbou. Epòk sa, se te a bouch nou nou te konn sèvi pou fè solo yo, gita, yeah. E m kapab di ide a li sòti egzakteman la. La. Men kilè ou pral lanse ofisyèlman? Tout moun pral konnen Solo J se yon atis ki fè mizik, ale nan studio record, tout sa. E tout moun pral konnen, e m pral fè aparisyon m, se te nan ane 2005. 2005. Yeah. Lè sa mwen ta pral sòti premye mizik mwen ki se Fanm sa. Fanm sa. E premye mizik ou te chwazi fè l epi li te titre Fanm sa. Yeah, se yon istwa, m kapab di se yon istwa ki. Ki vrè. Yeah. Ou ka pale nou enpe de mizik lan? E m sonje m te gen yon ti zanmi ke mwen t ap pale ansanm avèk li. Epi, Paran l te konn toujou ap joure m. Ok. Toujou ap joure m e pa rapò a fanmi mwen. Yes. Yo te konn toujou ap joure m epi yon lè konsa, enspirasyon an moute nan tèt mwen. Ou di ou pral mete, ou pral met tèks. Mizik sa ki te titre Fanm sa, se li ke mwen vle. Ok. E a chak fwa m chita se avè l m ap panse. Ok. Se li menm ki tout avni m, menm si paran l ap ban m pwoblèm, se li menm ki toujou sou kè m, paske li se fanm pa mwen. Yon si bèl milatrès ki pou chase estrès mwen. Ok. Depi mwen bò kote l, tout chagren pati. Ah, genlè w pa jwe non, genlè se yon bon jèn jan w ye la, wi papa. Yeah, M santi w gen pawòl, wi. Te sòti mizik sa, m te gen 16 an. Ok, 16 an. Yeah. Ou te gen 16 an lè w te, donk se e premye mizik ou, ou te lanse, e kijan pèp lan te resevwa e sa? Yeah, mizik lan te, li te fè anpil bri, li te fè anpil bri, malgre mwen te pran echèk pou mizik lan, e paran fi a te reyaji mal ansanm avèk mwen. E yeah, e se te yon trè bèl mizik, e mizik lan te fè chemen l. E se mizik sa tou ki pral bay Solo J jodi a. Yeah, egzakteman. Men kijan paran fi a te fè konnen ke se pou li menm, se pou fi a ou chante mizik lan? Kòman ou te fè konnen w al nan studio w al chante pou fi a men? Bon, mizik lan sòti, mizik lan sòti, ou konnen, timoun. Yes, ou fè piblisite. Se kòmsi non sèlman m fè piblisite, li menm tou, li di moun, li di moun sa, epi m raple m yon lè, li di m fò m pote mizik lan ba l tande, epi mwen, lè sa se te Walkman CD, epi nan aswè m al lakay li, m al pote mizik lan ba l tande. Epi lè m mande pou li, genlè papa l te mete moun swiv. Ok. Epi se menm nan moman an, lè m rele l, se papa ki vin kote m. Ok. Se papa vin kote m. Ou chofe. M di m pa t rele w, bagay sa. Se tèl moun te rele. Ok. Epi se la, misye ta pral ban m plizyè, plizyè fay. Oh, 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 oh. Se kòmsi se yon mizik mwen sibi de li menm. Trè byen. E m pa regrete tou paske se li k fè m moun ke m ye jodi a. Jodi a, ki fè w vin Solo J. Yeah. Donk, fòk ou te pase mizè men, fòk ou te soufri pou w te ka fè non w nan nivo jodi a. Ok, donk nan tout stil mizik yo, ki stil mizik ou kapab di ou fè egzakteman? Ki stil mizik e ou pi renmen? Bon, mwen pa gen yon stil ke mwen prefere. Ok. Paske mwen se yon atis ki varye. Mwen fè tout stil de mizik. Donk, ou pa gen youn ke ou prefere? Non, mwen fè sa ki vini nan tèt mwen. Yes, se ke ou fè tout stil mizik yo. Yeah, sa ka rive, jodi a, jan m wè sitiyasyon peyi a ye, m di, m ap fè yon mizik, epi mwen fè yon rasin. Ok, trè byen. Yes, sa ka rive tou, mwen ap fè, m ap chante pou lanmou, mwen fè R&B. Exactement. Ou fè, yeah, ou fè plizyè lòt bagay ankò. Yeah. Donk, pandan ke w ap pale de sa, an pasan, konbyen pwojè ou genyen, ou deja reyalize deja? Konbyen pwojè ou genyen? E jodi a, ou soti konbyen mizik pandan n ap pale la? Konbyen pwojè ou genyen ou reyalize nan karyè ou? Bon, m pa ka konte konbyen pwojè. Paske depi mwen te sòti premye mizik mwen ki se te Fanm sa. Yes. E mizik sa ta pral ban m yon pakèt lòt jèn ki te konn mande m kolabore. Ok. E m kapab di mizik, m kapab di e kolaborasyon ke m fè, li kapab nan yon 40 kolaborasyon. Paske prèske tout atis ki te konn ap evolye Sen-Lwi yo, m te fè mizik ansanm avèk yo. Men sa ki gen pou wè avèk mizik pa m, yo kapab yon 7. Yon 7. Plis sa ke m genyen nan studio. Plis sa ke w genyen nan studio ke w poko lage. E pandan ke ou di aprè mizik sa, ou te vin jwenn plizyè jèn ki swadizan vin mande w kolabore. Pa vre? Yeah. Èske ou te kolabore ansanm avèk yo? Èske ou pa gen jèn jiskaprezan ke w ap ede nan domèn mizik? Wi, mwen gen jèn. Mwen ede jèn, timoun. Yeah. Trè byen. Men èske ou gen yon jèn ke ou kapab ban nou kòm referans ke se sa, ke se èv ou? Se sa. Donk, ou gen posiblite pou w pa di l tou, ou gen posiblite tou pou w di l. Bon, m kapab, m ka pa di kèk lòt jèn, men m kapab di pitit fi mwen. Ok. Ke mwen reyalize, mwen travay ansanm avèk li, nou reyalize de pwojè ki, m kapab di ki mache. Ok, donk ou gen pitit fi w ke ou travay ansanm avèk li. E depi ou te kòmanse travay ansanm avèk li jiska prezan, sa ap kontinye oubyen? Wi, sa ap kontinye. Sa ap kontinye. Se ke nou gen pwojè. Youn nan pi gwo e m kapab di bagay ke m reyalize ansanm avèk li, Ok. se te fè l chante a laj de 4 an. 4 an. Fè l chante. Premye mizik li. 4 an. Ou mennen l nan studio? Egzakteman. Nòmalman? Yeah. Pou l al mete vwa. Yeah, 4 an. Kisa yon timoun 4 an ka di sou yon mizik? Eksplike nou, eksplike nou pwosesis la. E, bon, m kapab di, m kapab di, m pa t janm, m pa t janm te gen chans avan pou mwen te dekouvri talan ke l te genyen lakay. Ke l te genyen, ok. Mwen ta pral dekouvri talan li, se pandan mwen t ap fè yon emisyon, epi mwen konn toujou fè antrènman avan ke mwen al fè emisyon. Ok. Epi mwen raple mwen, mwen te fè tèm emisyon se te sou yon enstrimantal Darline Desca, Woody Woodboy. Epi se pandan tèm nan ap pase, m ap pale epi m tande l ap chante Andan nan je m ou pi mal. Epi mwen, li chante sou ton, sou ton beat la. M di, oh! M etone, m di, oh, AL, AL ki gen tout, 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 tout. Li rele AL. Talan sa. Epi mwen fè l, mwen fè l chante mizik la sou beat la. Ok. Epi mwen fè yon videyo pou li. E lè mwen poste videyo a, Yes. mwen kwè videyo sa te atenn a 600 000 views sou Facebook la. 600K anviwon. Yeah, egzakteman. Epi se la mwen ta pral ekri yon mizik pou li ki rele Mwen Renmen Manmi. Ok. Epi n al nan studio, li chante l nòmalman. Nòmalman. 15 minit. 15 minit. Yeah. Tout bagay safe, san danje. 15 minit, tout bagay fèt. Kas, chante. Chante. Men tèks yo, kòman n te fè rive ekri tèks yo? Èske se li menm ki te enspire yo, tou sa, oubyen ou menm? Mwen chante yo pou li. Mwen chante yo pou li. Bon, m kapab di mizik lan, ide mizik lan se li menm ki vini ansanm avèk li. Ok. Paske gen de pafwa mwen toujou mete enstrimantal yo, epi m ap chante, epi yon lè gen, pandan beat la ap jwe, epi m tande l ap di, mwen renmen manmi, e mwen renmen papi. Ok. Epi m di, waw, li ban mwen ide a, epi m chante l, mwen chante l nan kay la, m chante avè l nan kay la, epi l aprann li. N ap repete. Epi n al mete vwa. Epi nou al mete vwa, epi tout bagay, tout bagay byen pase. Donk, se byen sa, men lè ke ou gen yon timoun, ou ede, sitou lè se pitit ou, m panse ke gen plis tan ou pase ansanm avèk li, e ke nou ka fè plis toujou. Donk, m ap ankouraje w kontinye paske batay lan li menm li pa dèyè, se devan li ye. N ap avanse devan jiskobou. Donk, Solo Jay, nan tout mizik ou yo, chwazi youn ou pi renmen e poukisa? Mwen fè anpil mizik. Bon, menm jan anpil atis toujou di l, yo konsidere mizik yo tankou se pitit yo. E yo pa vrèman gen yon lanmou pou youn plis ke lòt. Men m kapab di, nan tout mizik mwen fè, mizik ki make m, se yon kanaval mwen fè ki rele Ann Kore Lavi. Ann Kore Lavi. Wè. E mwen se yon moun ki renmen lavi. Mwen sansib pou sa anpil, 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 anpil. E mwen te fè mizik lan, se te pou m te kapab pote sa ki rele yon mesaj a moun ki ap detwi lavi moun pou plezi. Paske lavi se yon bagay ki, petèt m kapab di, ki pa gen definisyon. Lavi presye anpil. Yeah, presye, egzakteman. E se pou rezon sa mwen fè mizik la, e jiskaprezan mwen pa janm sispann tande l. Si gen yon mizik nan tout mizik mwen fè, se kanaval sa ki se Ann Kore Lavi. Ann Kore Lavi. Nan ki ane ke ou te soti kanaval sa? 2018. 2018. Èske kanaval sa te resevwa atant ke ou te swete a? Bon, okontrè, okontrè li, m kapab di, kanaval la fè yon siksè ke mwen pa t atann. Ok, ou pa t atann. E ke mwen pa t atann. Paske youn nan pi gwo eksplwa kanaval la fè, e se yon lè pandan m ap chèche kanaval sou Plezi Kanaval, epi m jwenn kanaval pa m nan. Ou jwenn li. Yeah, san ke mwen pa t menm kontakte, m pa t kontakte Carel, m pa t kontakte pèsonn. Epi ou wè l. Mwen jis sòti kanaval la epi mwen pibliye l bay zanmi m. Epi mwen jwenn li sou Plezi Kanaval. M panse sa se te yon eksplwa kanmenm. Donk, sa se te yon eksplwa ke ou pa t menm panse e ke sa fèt. Yeah. Kòman w te pran sa? Menm jou ou rive sou entènèt la epi w al chèche l epi w wè l. Yeah, sa te fè m plezi anpil. Sa te fè m plezi. Malgre se pa t nan ane, nan ane. Nan menm ane 2018 la? Wi, m wè l nan, m kapab di nan 4 an ou 3 an. Ok, ou vin wè l. M jwenn li, m di, oh, apa kanaval mwen an sou Plezi Kanaval. Yes. Yeah, sa te vrèman fè m plezi. Bon, se trè enpòtan sa. Sa te fè w plezi paske ou pa t atann ke si yo te ka poste kanaval ou an, ou pa t atann a sa, e ke ou wè l, donk mwen se trè byen sa. Wi, e se sa fè mwen toujou di, toujou bat. Yon moun toujou bat pou fè sa k bon. Yes, trè byen. Sa ke moun kapab tande e ke moun ka apresye. Lè w fè yon bagay ki bon, ou ka pa menm gen tan pou fè lòt moun wè l. Trè byen. Se menm moun nan k tande l, li bay yon lòt moun li. Trè byen. Yeah. Konprann sa ke ou di a, se trè enpòtan e se yon bèl konsèy tou. Kontinye fè sa ki bon. Egzakteman. Men, Solo J, ki pi bèl eksperyans ou nan mizik? Èske n ka konsidere sa kòm pi bèl eksperyans ou oubyen ou gen yon lòt? Paske sa m santi se yon eksperyans li ye tou, paske ou vin twouve ou pami lè kanaval, ou vin twouve kanaval ou an pami lè, m kapab di lè pli gran, paske se kanaval ki vrèman kòmsi gen, ou konprann? Ki gen fon ki la. E ki pi bèl eksperyans ou nan mizik? Pi bèl eksperyans mwen nan mizik, se te yon fwa mwen te gen envitasyon pou mwen t al nan yon entèvyou nan radyo Signal FM Pòtoprens. Pòtoprens. Wi. Kijan sa te pase? E, bon, tout bagay te byen pase. E nan moman sa, mwen te manke jwenn yon lòt opòtinite. Paske mizik ke mwen te fè a, se te yon mizik mwen te fè nan kad pou m te kapab sansibilize moun al vote nan eleksyon. Se te yon mizik ke mwen te fè volontèman, se pa t yon mizik ke leta te peye mwen pou sa. Mwen se yon jèn, mwen renmen peyi m, mwen kontribye nan sa ki gen pou wè avèk devlopman peyi mwen. E se la mwen ta pral gen chans e fè yon kontra avèk KEP pou mizik la. E tout bagay te kòmanse ap mache epi siklòn Matye vin pase, se te yon desanm epi pwojè a kraze. Sa te pase an 2000 konbyen? E m pa raple mwen. M kwè se te nan moman kanpay pou Jovenel te prezidan. Pou Jovenel, tout, men resamman. Yeah, yeah. E resamman, Yeah, an 2016. Resamman. Donk, ou panse ke sa se te youn nan pi bèl eksperyans ou ke ou te ka fè nan mizik? Wi. M panse kanmenm si gen yon bèl eksperyans, gen yon pi bèl eksperyans, konsa tou kapab gen yon pi move eksperyans ke ou te ka fè. Wi, wi. Donk, m panse se enteresan sa. E Wi, egzak, ki pi move eksperyans ou nan mizik? Bon, mwen fè anpil move eksperyans. Pale nou enpe de yo. Men genyen ki make mwen. E genyen tou mwen pa mete yo nan tèt mwen paske menm kote, m kapab di, menm kote m te sibi ak la, e se nan menm kote sa tou, m ta va gen chans e resevwa kouwòn nan tou. E se pou rezon sa m p ap tèlman pale de sa. E move eksperyans mwen fè, mwen atis afiche nan yon pwogram. Yes. Epi mwen vini avèk yon DJ. Ok. Epi yon moun ki pou fè koral pou mwen. Epi yo bloke m nan pòtal. Si ke mwen antre a moun yo, si ke pou m antre a moun yo fò m peye. Fòk ou peye pou yo. Yeah. Kèt, kòman w te pran sa menn? Sa rèd ba. Oh! Sa te vrèman fè m mal. M te di, kilè n ap bay atis Senlwi valè? Paske mwen menm, mwen fè anpil efò pou m fè non m nan Senlwi. Yes. Poukisa lè si ou deplase yon atis, li vin a 10 moun, ou resevwa 10 moun nan, ou ba yo manje, ou peye otèl pou yo. E pa atis lokal yo non? Atis ki soti etranje yo. Ki soti lòt kote, egzakteman. Pandansetan, nou menm, ki lokal. Ki lokal, non sèlman nan sa ki gen pou wè avèk pèfòmans, se nou menm ki toujou bay tout nou menm, paske majorite atis ki vin jwe Senlwi yo, men moun yo toujou fè chante pou yo. Klè. Men nou menm nou toujou bay tout nou menm, nou toujou bay tout talan nou. E se nou menm ki toujou byen pase. E se nou menm tou ki toujou maltrete. E eksperyans sa a, se nan mwa dout la, se pi move eksperyans mwen pase e ki ban m plis fòs tou pou m motive. Pou travay plis. Yeah. Sa pase an 2000 konbyen? E 2025 lan menm. 2025 lan menm? Yeah. Ou pa bezwen di m se nan mwa out men. E mwa sa ki gen plis pwogram, desanm. Yeah. 2025, nou poko nan desanm 2025. Yeah, 2025. Tou resamman la, bagay kounye a. Yeah. Ou kòmanse an 2000, ou kòmanse nan mizik, oubyen m kapab di ou lanse karyè ofisyèlman an 2005. An 2005, kounye a nou nan 2025, pou atis Senlwi, ou pa al jwe lòt kote, Senlwi menm yo fè w travay sa? Yeah. An 2025? Yeah. Ah monchè. Fò nèg yo repanse bagay yo monchè. Oh. Sa vle di ou te pran sa kòm, oubyen ou konsidere sa kòm pi gwo oubyen pi move eksperyans ke ou te ka fè. Wi, yon move eksperyans. Monchè, sa enspire nou mande w ki pi gwo obstak ou twouve atis Senlwi rankontre pou evolisyon karyè ou? Bon, youn nan pi gwo obstak, se sa nou sot ap pale an la a. E nou travay anpil, e pwodui nou bay yo, se pwodui ke moun kapab tande, e se de pwodui ki kapab aprann moun nan lavi. M pa di pou jèn ki vini jounen jodi a la non, men m vle pale de jèn ki te la avan yo. E se toujou menm bagay lan ki toujou ap repete. Yes. Non sèlman yo afiche nou nan pwogram nan an tèm de sèvis, epi lòt atis ki vin, ki deplase a, yo mande nou sèvis, yo pa trete nou byen, Yes. e ke yo bay lòt atis la plis valè pase nou, e se nou menm ki pi byen jwe nan pwogram nan. E m panse se youn nan rezon tou ki fè Senlwi jiskaprezan poko janm ka bay yon atis o nivo nasyonal, pou m pa di entènasyonal. Konprann sa ke ou di a trè byen. Men jiskaprezan, n ap keep going, n ap chèche yon fason pou n fè efò, pou n amelyore, pou n rive pli lwen. Donk, lè ke ou pale de pi byen jwe nan pwogram yo, èske se paske nou menm nou chante plis oubyen kòman ou kapab eksplike sa? Elabore pou nou silvouplè, lè ke ou di. Bon, le pli souvan, lè atis lan sòti lòt kote, yo toujou, bon, m kapab di yo toujou gen yon fason yo jwe. Se kòmsi wè, ou peye kòb la, m kab konprann sa wi. Atis lan kapab vin jwe, mizik li mache. Yes, m konprann ou trè byen. Yeah, mizik li mache, men ou pa santi vrèman li bay tout enèji ke l ta dwe bay. Ta dwe bay. Ok, m konprann ou klè la. E se youn nan bagay, e se youn nan bagay ki toujou fè, ki toujou mete yon fyète lakay mwen, lè ke mwen jwe nan yon pwogram, Yes. Epi nan demen, m gen kèk moun ki wè m, y ap di m felisitasyon, ou te byen jwe. e tèl atis, bagay sa yo, se lòbèy misye t ap fè. Sa vle di atis lan li jwe sou piblik lan. Yes. E moun Sen-Lwi gen tanperaman sa tou. Ou pa santi vrèman yo bay jèn lakay yo valè. Ok. Paske mwen raple m 14 fevriye mwen ap jwe, m te afiche avèk Brik de Latalay. Ok. E m kapab di yon pwogram ki pa t menm, ki pa t pwotokolè, paske imajine w afiche yon atis nan yon moman e ki pa vrèman mache avèk atis la. Ok. Chans, m kapab di chans mwen te la, mwen te jwe egzakteman nan nan vèsyon w ta sipoze jwe a. Yeah, egzakteman. Epi n ap jwe, m ap jwe, m ap byen jwe, m ap byen pase. Epi piblik lan a distans de mwen menm. Yes. Epi otomatikman, lòt atis la vin jwe, tout moun boure sou li. E se youn nan bagay moun Sen-Lwi pa konprann. Menm atis, menm atis ou wè jounen jodi a, y ap bat bravo pou li, se lakay li k ba li l. Ok. Se lakay li, ou konn wè moun nan, nèg la konn ap blage avè w la, n ap fè blag epi ou pral jwe pita, epi li gentan prepare pou l al kore w. Ok. Men ki pa konsa Sen-Lwi. Sa vle di, moun nan toujou mete nan tèt li, a, tout jounen m wè Solo Jay nan lari a la, kote m al peye kòb mwen pou m al. Sa vle di, se sa, sa vin pèmèt nou vin pa vrèman gen, yo pa ban nou valè ke, bon, m kapab di jenerasyon sa, jenerasyon sa. Nan moman m te kòmanse a, se kòb ki pa t gen, men te konn gen respè. Paske pwogram Sen-Lwi te konn, efektif lan te konn menm jan avèk lè ou deplase Baki, lè ou deplase. Ok, ok. Yeah. Trè byen. Se ke lontan, lontan bagay lan pa t konsa. Yeah, pa t gen kòb, men te gen lanmou. Te gen lanmou. Yeah. Donk se ke ou ka fè yon diferans ant 2000, w ap pale epòk sa a w ap di a se 2000, 2008, 2008, 2009, 2010, 2011. Donk kounye a la diferans lan, se ke jenerasyon avan te konn genyen plis lanmou. Yeah, Donk sa ki vini jounen jodi a, kòman w twouve yo? Ou twouve yo Yo, non sèlman yo pa gen lanmou, epi yo pa, e kòm sa ap di w, yo pa gen lanmou, bon, m kapab di yo pa gen lanmou, paske lanmou an, li gen tout lòt bagay yo kache ladan l. Depi moun nan gen lanmou pou ou, li prè pou tout bagay. Li prè pou l kore w, li prè pou l, yeah. Trè byen. Donk, ok, Solo Jay, nou konprann sa ke ou di. Èske sa rive w nan lavi, yon jou ou te anvi abandone mizik? Kisa k te lakoz sa? Wi, sa rive m plizyè fwa. Plizyè fwa. M te vle ba mizik vag. Mwen, m kapab di, se pou menm bagay sa yo. Menm tretman sa yo. Men lè m vin gade, m vin ap poze, m vin ap di nan tèt mwen, m pa ka kite se Senlwi ki fè valè m. Ok. M di, prefere m goumen pou m fè valè Senlwi pito. Trè byen. Bèl pawòl wi. Mwen pawòl sa. Se sa k fè mwen di fòk mwen tounen. Paske talan la, talan la se pa yon bagay kòmsi ke m achte, mwen fèt avè l, m grandi avè l. Ok. Tout sa ke Bondye ba ou, se pou fè l travay. Gen yon kote. Yes. Ou gen pou rive avè l. Trè byen. Sa fè m pa dekouraje. Ok, se byen sa. Mèsi Solo J. Kisa ki eksplike ou rete fè tout karyè ou nan vil Sen Lwi di Nò? Bon, e bon, youn nan bagay, mwen menm se yon moun ki kwè nan travay. Yes. Mwen kwè nan travay. Paske al Pòtoprens, se vre, baz mizik lan, se Pòtoprens li ye. Yes. Men sa ki vin enpòtan jounen jodi a, nou gen yon sistèm ki vin, m kapab di w nou vin gen yon sistèm ki rann tout bagay vin fè yon sèl, kòmsi vin tankou yon sèk. Ok. Sa vle di si m fè sa m vle Pòtoprens wè l, l ap kapab wè l. pa rapò a entènèt la, li vin pèmèt ke ou kapab nan milye ke ou ye a epi ou vann tèt ou. Epi mwen menm m renmen Senlwi tou, m renmen Senlwi anpil. Mwen fè eksperyans lòt kote, mwen pa rete. M renmen Senlwi anpil. Ou te deja fè plis eksperyans? Se la mwen santi mwen alèz. M toujou jije l nesesè pou m evolye Senlwi. Sa ka rive pa rapò a pwodui travay mwen, m ka toujou, yo ka toujou book mwen. Yes. Mwen deplase men m ap tounen Senlwi. Ok. Donk, ou di ke ou fè plizyè eksperyans lòt kote deja. Pa vre? Yeah. Kijan ou te wè eksperyans sa yo pa rapò avèk Senlwi? Paske talè a, Senlwi di Nò gen yon fason moun yo trete moun, gen yon fason yo kapab di yo pran nou etanke atis lokal, avèk lòt kote ke ou t al fè eksperyans lan, kijan sa te ye? Kijan ou te wè diferans lan? Bon, m pa t vrèman, deplasman yo pa t fèt espesyalman pou mizik. Ah, pou mizik, ok, trè byen. Donk ou te jis deplase pou al regle kèk lòt bagay ki enpòtan. Yeah, yeah. Èske ou pa janm reve fè albòm yon jou nan karyè w? Èske ou pa janm reve fè albòm, ou pa janm? Wi, mwen travay sou sa. Mwen te gen albòm ke mwen t ap travay. Ok, ou gen albòm ke ou t ap travay. Ki te gen 10 mizik. Trè byen. 10 mizik men ki pa rive reyalize. Ki pa rive reyalize. Yeah. Ki pi gwo obstak ou te rankontre lè ke ou t ap travay sou albòm sa? Bon, pi gwo obstak mwen te rankontre, e se sa ki koz albòm nan ke li pa reyalize, se pa rapò a sante m. Pa rapò avèk sante w. Yeah. Donk, sante mantal ou, tou sa, oubyen enspirasyon yo, oubyen fizik. Fizik. Donk, ou te gen kèk ti pwoblèm. Èske ou kanpe definitivman sou albòm sa a pou l pa lage ankò, oubyen w ap panse sou sa jiskaprezan? M jis ap panse sou yon lòt bagay. Pase tout tan w ap grandi, w ap panse, ou panse a pi bèl bagay. Trè byen. E pase se te yon albòm ke mwen te fè, majorite beat yo, se pa t beat mwen yo te ye. Se pa t beat ou, ok. Yeah. Konprann ou donk. Le fè ke yo pa beat ou, ou pa vle pran copyright. Yeah, ou pa vle exactement. Plis malè rive w. Yeah. Sa te vin pèmèt ou pa lage albòm nan. Yeah, exactement. Donk, pandan ke ou pale de sa, èske ou kapab pale nou un peu de istwa mizik Pa Manyen Madanm Mwen? Kijan sa te ye menm? Yeah, bon, mwen vrèman felisite pou kesyon an, paske m kapab di se dezyèm medya ki fè m apwòch sou dosye sa. Yes. Bon, mizik Pa Manyen Madanm Mwen an, se yon mizik ke mwen te enspire nan moman ke mwen t ap fè yon repetisyon pou mwen t al jwe nan yon pwogram ki t ap fèt yon 14 mas nan Total la. 2025? Wi, wi. Ok. Lè sa, mwen ta pral entèprete yon mizik ki se Sorry to My Ex. Ok. E se nan moman sa, mwen te kreye animasyon sa nan mizik sa. Ki se pa manyen, si w manyen madanm mwen, w ap boule tande, w ap boule tande. Epi, mwen ta pral gen chans pou mwen transfòme mizik sa an drill. Ok. E mizik sa, mwen te gen chans jwe l nan yon pwogram ki te fèt lakay Boy. Ok. Lè sa, se te ansanm avèk Bourik de Latalay, se li menm ki te atis, m kapab di, ki te sòti lòt kote, ki te nan pwogram nan. Ok. Epi, mwen jwe mizik lan. Paske, ou konnen, atis sa yo, se de moun m kapab di ki pa vrèman gen yon enspirasyon vrèman ki pwofon, m kapab di sa. Se de moun ki konn ap toujou ap chèche sa ke jèn yo fè, sa ki gen rapò a slogan, epi yo pran yo mete yo nan mizik yo. Li wè m ap jwe mizik lan. Li wè pami tout mizik ke m jwe yo, se mizik sa ki fè plis enpak. E se apre sa, apre 2 mwa, m pral tande yon mizik ki sòti nan lari a. Pou mwen menm, m di, se kèk jèn Senlwi ki sòti mizik lan, paske mwen t ap jwe, m jwe mizik lan ansanm nan pwogram. Epi, m al fè rechèch mizik lan. Se lè sa mwen wè se yon atis ki rele Lord Fireman ki sòti mizik lan avèk kolaborasyon Bourik de Latalay. E se la mwen pral vin konprann ke se ide mizik lan misye pran. Si, ou wè si se te Lord Fireman ki te sòti l, m pa t ap janm panse anyen. Men pwoblèm nan, se lefèt ke Bourik de Latalay se youn nan moun ki fè pati de mizik lan e ki te la nan moman ke m t ap jwe mizik pa m nan. E youn nan bagay ki te moutre tou yon feblès lakay atis lan, se lè ke mwen te adrese li, mwen felisite l pou travay ke l ap fè nan mizik. M di l, bon, ou sòti yon mizik la, siman se yon mizik ki gen kolaborasyon plizyè atis. E mwen doute de koral mizik lan, paske se yon mizik ke m te fè. Mwen jwe l nan pwogram ansanm a Bourik. Epi, m di misye konsa, mizik pa m nan li anrejistre sou DistroKid, sa vle di ke mwen gen ase eleman prèv pou mwen desann pa w la. E se la misye di non, li pa pran mizik mwen, se yon, dayè se yon mizik evanjelik, tout moun ka fè mizik avè l. Misye di m sa. M di non, wi se yon mizik evanjelik, men kounye a la nou pral nan melodi mizik lan, nou pral nan sans mizik lan tou. Paske mizik evanjelik lan di pa manyen la men wa touche, men m di pa manyen madanm mwen, ou pran l egzakteman pa manyen madanm mwen, ou pran l avèk menm melodi an, menm mezi an. M di, li di m konsa, e bon de tout fason se mwen k pran mizik pa l la paske pa l lan te sòti avan, bagay sa yo. M voye flyers pou li, bagay sa. Aprè sa nou fin pale, se aprè m gen kèk lòt patnè k ap ekri m, ki ap menase m. Yo di ke yo aprann mwen pral desann mizik lan, yo pral, nou pral konn, li pral moutre m kisa ki rele gè rezo, bagay sa yo. Sa te vin moutre m tout feblès atis lan. Men lè m vin ap reflechi, m di si m ka reyalize yon pwojè konsa, ki ka fè tout enpak sa, m ka fè plis bagay. E se sa k fè mwen te jwenn plizyè tiktokè ki trè koni, ki ekri mwen sou dosye a, m di non. M di m kite l mache. Si ke yon pwojè, yon ide ke m fè kapab rive la, se ke m ka fè plis bagay. Se konsa istwa a te ye. Ok. Bon, se ke ou kapab di an gwo, pwojè sa, se yon pwojè ou te enspire, ou te jis rete konsa ou fè l, oubyen ou te gen yon enspirasyon lè ke ou t ap ekri Pa manyen madanm mwen w ap boule? Èske ou te gen yon, ki bò enspirasyon mizik sa te soti menm? Bon, le pli souvan, gen mizik ki sòti, ou sòti mizik lan, se yon bagay ki pase yon zanmi w, oubyen yon bagay ki pral gen pou pase. Paske se konsa mizik ye, ou ka imajine yon istwa epi ou fè yon mizik. Se te konsa ide an te pase nan tèt mwen. Ou kapab di ke se yon istwa, yon zanmi w ke ou trase nan mizik sa, oubyen yon istwa ki reyèl, jan n ka konsidere l konsa? Bon, lè m t ap sòti mizik la, m panse a anpil bagay. Lè w t ap ekri l. Lè m t ap ekri l, m panse a anpil bagay. Ki bò enspirasyon te sòti? Paske m sonje yon fwa, mwen t al nan yon atè plat, lè sa mwen t ale a madanm mwen, epi pandan m kanpe avè l, epi yon patnè k ap bay kout tèt kola. Patnè a nan do l, l ap tire kout tèt kola bay. E m sonje m fè yon trip a patnè a, m di a fò w ban m tou menn, fò w ban m kout tèt kola tou, mwen k vini, se mwen ki vini a fanm nan. Non, fò e ba w lojik, misye e klè wi. Yes, tout sa yo, e se, paske mwen menm se konsa m fè mizik. Yes. Yes, se konsa m fè mizik. M toujou fè mizik an fonksyon de sa m viv. Sa w viv. E de sa ki pase m tou. Istwa ou. ou eksplike yo. Yeah, exactement. Tout sa. Men èske ni avan e apre pwogram nan ou ak Boubout pa t gen kras relasyon? Non. Non. Se pa de atis kòmsi ke m reve kolabore oubyen relasyon, non. Paske mwen pa, mwen se yon fanatik mizik, men mwen limite de tout mizik m ap tande. Pa egzanp? Mwen renmen mizik ki aprann moun, mizik ke moun kapab jwenn de mesaj pozitif. Ok. Yeah, mwen renmen sa anpil. M konprann sa ke ou di a wi. Se ke ou menm, sa ke w ap vann nan, e ke se li w ap chèche achte tou. Yeah, egzakteman. Tip de mizik ou fè, Yeah, egzakteman. Se li menm. E pa ki mwayen ou te ekri atis sa? Ki bò ou te jwenn kontak li? Èske ou te ekri l pa WhatsApp ou pa Facebook? Mwen te ekri l sou Instagram. Ah, sou Instagram. E li te gen chans reponn ou nòmalman? Yeah, nou fè anpil tan ap pale. Ou kwè ke se bon kont misye ou jwenn? Yeah, nou fè anpil tan ap pale. Ap pale, ok. E li tèlman konnen sa l fè an, chak fwa m fin, chak bagay mwen di l, li fè, li kaptire ekran. Screenshot la? Yeah. Poukisa? Bon, m pa konnen nan ki entansyon. Kòman l fè kaptire ekran an? Kòman sa? Ou wè lè ou sou Instagram? Yes. Depi moun nan kaptire ekran, l ap di w sa. Instagram ap di w sa? Yeah. Yeah. Nan mesaj yo. Trè byen. Chak sa w di l, epi misye fè sa, Yeah. swa li voye l ale ou pa, ou pa konnen. Bon, li ka pran yo jis pou prèv. E se sa tou ki ta pral fè m santi, dekouvri ke feblès misye, ke l fè sa. E kijan misye te pale ansanm avèk ou? Èske li pale ansanm avè w kalm oubyen li te vini sou chòk konsa? Bon, misye trè saj. Ok. Bon, mwen menm, mwen abòde l saj tou. Mwen menm se yon moun ki gen anpil sajès lakay mwen. Lè m ap pale avèk moun, kèlkeswa moun nan fè m yon bagay ki pa bon, Ok. mwen toujou trè saj. Ok, se trè byen. Mwen pale avèk li sajman, epi li konprann. Li pa reponn mwen dwòl, li konprann, epi se sòlda l yo k vin pale dwòl. Pale dwòl. Yeah. Ok, Solo J, se trè byen sa. Se vrèman enteresan. Nou rete kwè ke w gen plizyè atis ke ou feat ansanm avèk yo. Nan tout atis ou feat yo, ban nou 2 atis prefere w yo. Bon, nan tout atis ke mwen feat, bon, m ka di m pa gen yon atis prefere non, men m kapab di m gen atis mwen feat avè yo ke m fyè anpil, ke m santi kòmsi, m santi pa rapò a travay ke nèg sa yo te konn fè nan, atis sa yo te konn fè nan mizik, m santi kòmsi se yon fyète lakay mwen pou mwen te feat ansanm avèk yo. Yeah. Se ki atis yo ye? Tankou lè w pran yon moun tankou Pito Jah. Ok. Mwen patisipe nan menm mizik a Pito Jah. Mwen patisipe nan menm mizik ansanm avèk Chanpay. Ok. E sa, se yon fyète, se yon fyète anpil. Pou moun ki pa konnen yo. E lè mwen te resevwa apèl Chanpay, anfen, m pa ka di w. Kòman w te kontan? Kijan m te kontan, yeah. Pou moun ki pa konnen yo, èske atis sa yo w ap di la, èske se atis lokal yo ye? Atis lokal. Ok, wi, jiska prezan? Yeah, atis lokal, yeah. Bon, yo pa fè mizik ankò, men yo te gen yon trè bèl pase nan vil la. Ou te feat avèk yo nan ki 2000, nan ki epòk? Bon, m pa raple mwen non. M te patisipe avèk Bito Jah, se te sou yon mizik yon atis ki rele Dolby. Ok. Dolby, m kwè se, m pa di premye featuring non. M te featuring a Dolby premye fwa, apre sa, li t al remix mizik la. Se lè sa m t al rankontre a Bito Jah. Ok. M pa vrèman, sa gen, li gen 10 an. Anviwon 10 an. Yeah. Anviwon 10 an ke sa gen. Ok, ki pi gwo rèv ou nan lavi, Solo J? Pi gwo rèv mwen nan lavi se wè m ki pi itil sosyete mwen. Lè m di pi itil sosyete mwen an, mwen, apre Bondye, m ta vle pou gen de moun ki ap viv avèk espwa mwen menm. Ok. E pi gwo rèv mwen tou se wè mwen menm ki ankadre tout ti granmoun ki gen, ki pa gen moun ki pou ede yo. Paske grann mwen se youn nan moun ki enspire m sa anpil. Se yon moun ke mwen pase anpil mizè avè l jiskaske li mouri. E m vle pou m toujou wè, pou m toujou santi kè grann mwen k ap bat pa rapò a èd ke m ap bay a de pèsòn ki aje. Se rèv mwen sa. Se rèv ou sa. M pa yon moun ki reve pou m rich. Mwen jis vle pou m akonpli misyon sa. Ok. Gen opòtinite pou m ede moun. Pou ede moun. Yeah. Avan tou ede pwòp tèt pa w epi pou ede moun. Yeah. Donk se byen sa. Ki prensipal aktivite w aprè mizik? Bon, aprè mizik, mwen gen kèk ti aktivite tankou biznis, tout sa. Ok, biznis. Solo J se yon biznisman. Se trè byen sa. Kijan Solo J viv lavi l chak jou? E èske lavi atis la pa konplike lavi chak jou an lanmou? Non. Paske an reyalite, atis la se mwen menm. Ok. E mwen menm, mwen menm, atis la se mwen menm, e mwen menm te la avan atis la tou. Ok. Yeah, mwen menm te la avan atis la tou. Atis la se yon bagay m kapab di ki devlope lakay mwen. Ok. Mwen viv li menm jan, mwen pa konplekse. Ok. Mwen pa konplekse. Mwen atis se lè ke mwen ap delivre sa ke mwen genyen pou m bay a piblik mwen. Trè byen. Men mwen pa kòmsi mete tèt mwen nan yon pozisyon kòmsi rezève tèt mwen. Paske atis la e mwen menm li ye deja, li nan mwen. Trè byen. Donk, kijan ou marye lavi atis la ak lòt aktivite ou yo? Bon, m kapab di chak bagay, yo chak jwenn tan pa yo, lè sa posib. Yo chak jwenn tan pa yo, lè sa posib. Lè ke sa posib. Yeah. Kijan ou wè tèt ou nan 5 an ankò? Mwen wè yon Solo J ki fè non l Trè byen. atravè tout peyi a, mizikalman. Mwen wè yon Solo J ki yon pwodiktè ki ap pwodui yon pakèt jèn. Yeah. Se sa. Mwen wè yon Solo J ki reyisi nan tout sa ke li menm li reve. Ok. Ok Solo J. Kesyon sipriz. Bon, m panse ke ou deja prè pou sa, paske nou gen kèk ti kesyon sipriz ke nou te prepare pou ou, pou w kapab reponn. Trè senp. Bon, Solo J. Kesyon sipriz la, se top 3 rapè nan 5 dènye ane yo nan Saint-Louis du Nord, nou vle ke ou ban nou. Ou kwè nan jenerasyon sa, te vrèman gen rapè. Yes. E, bon. Bon, AVX. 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 Bon, vrèman, AVX te nan jenerasyon pa m nan. Nou grandi ansanm, AVX. Nou gen Ducky. Ducky, karaktè. Yeah, Ducky son bèl rapè. Boure talan. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, Ducky, epi, ou kwè m yon twazyèm. Ou pa gen yon twazyèm. Epi, Ejipsyen. Ejipsyen. Yeah. Nou pran Ejipsyen, Ducky, Ducky, AVX. AVX. Yeah. Donk, èske ou ka ban nou yon beatmaker ou konnen ki frape trè byen Sen-Lwi? Depi nan jenerasyon 2005 pou rive 2025 ke ou fè, w ap pwodui. Wè. Master Lock. Master Lock. Se youn nan beatmaker ke nou kapab konsidere oubyen se youn nan pi bon beatmaker ke ou fè eksperyans avè l tou sa oubyen? Bon, li pa youn nan beatmaker ke m fè eksperyans ansanm avèk li non. Men n ap pale de Saint-Louis. Ok. Se yon bon bagay. Wè, men si gen yon jèn aktyèlman la ki travay byen, se Hermano. Hermano. Ok, se trè byen sa. Kisa ou panse de lavi? Ann di, eskize, ann di nou kite, nou fini avèk kesyon sipriz, kesyon sipriz lan. Kounye a nou retounen ankò pou nou mande w, an deyò de kesyon sipriz lan, kisa ou panse de lavi? Lavi, m kapab di lavi se youn nan pi meyè enspirasyon ke Bondye te kapab fè. Trè byen. Lavi se yon bagay ki presye anpil. Anpil. Se yon kado. Yes, se yon kado. Se yon kado. Paske m toujou kòmsi santi yon fyète lakay mwen a chak fwa m wè m ap viv pou yon moun. Yeah. A chak fwa m wè kòmsi lavi m enpòtan pou moun sa. Yes. E m panse ke se sa ki definisyon lavi. Se lanmou, se amoni epi. Pa rapò a sante mwen e ki fè m ap viv toujou, m kapab di se sa ki kenbe m. Se petèt m ta kapab di enpòtans lavi kòmsi m jis fòse. Se kòmsi yon moun ki pral mouri epi ki fòse viv. E youn nan bagay m kapab di yon lè ki te vrèman deranje m, e m prefere, m fè prèske e tout jounen an ap viv, yeah, m pa anfòm. Se vrè ke m raple m yon lè te gen bann kèkè a ki te desann anba epi li ta pral kwaze avèk Nazore. Epi ta sanble gen yon moun ki mouri. Epi lè bann kèkè ap pot moute epi kòmsi yo ozanj, yo kontan, y ap di 2 a 0, 2 a 0. Paske yo tiye moun? Yeah. Yo fin tiye moun nan epi y ap di 2 a 0, 2 a 0. Waw, bagay la touche m, so m kriye, m kriye anpil. Tankou m ap gade kòmsi n ap selebre lavi, kè kontan, n ap danse. Kòmsi kè kontan n ap danse, epi pou wè yon moun ap pral mouri pou sèlman 3 jou, 4 jou plezi. Epi bagay lan fè m mal e m te pase yon move moman. E se jis pou m kapab di w nan ki dimansyon ke m renmen lavi. Pa janm pran plezi nan moun ki mouri kèlkeswa. Se sansib. Yeah, kèlkeswa moun ye. Yo souvan di pi sansib pi soufri. Wi, wi, egzakteman. Yo souvan di sa. Egzakteman. E kisa w panse de sa? Ou soufri? Ou soufri paske ou sansib la? Sa rive w deja? Yeah, m soufri anpil. Anpil. Anpil, anpil. Paske dèfwa, dèfwa, se otrefwa wi, m al wè yon sikològ epi li di piga m fè sa, pa janm fè sa ankò. Paske gen de pafwa mwen konn an difikilte epi m ede yon moun. Li di piga m janm fè sa. Sa ki enpòtan se wè tèt pa m avan. Li di se wè tèt pa w avan, epi aprè wa wè moun. M soufri anpil de sa. E se sa tou ki fè gen de bagay mwen pa reyalize nan lavi mwen. Yeah. Se twòp kè sansib. Yeah, yeah. Yo di nou sa, yo di nou pi sansib, pi soufri, yeah. Yes, Egzakteman. Yeah. Bon, nou konnen fòk gen sa nan lavi, men. Fòk gen sa. E nan Bib la, yo di w renmen moun ki bò kote w la menm jan ke w renmen pwòp tèt pa w. Se ke n ap toujou kontinye. Yeah. N ap toujou kontinye. Nou p ap dekouraje. Menm jan ke nou gen lanmou pou tèt pa nou, n ap toujou renmen moun ki bò kote nou pou n kontinye fè byen e kontinye sansibilize nou pou lavi. Egzakteman. Donk, Solo Jay, nou rive nan bout nou. Nou konnen chak sa ki kòmanse gen yon fen. Donk, nou rive nan bout nou kounye a pou bay oubyen pou voye yon konsèy pou jèn yo ak yon dènye mo. Wè, mwen pa vle, kòm ou di m se dènye kesyon, mwen pa vle pase sou sa jis. pou mwen pa ta. Ouvri yon ti parantèz. Pou mwen pa ta salye. Ok. De moun ki chè pou mwen anpil. Trè byen. Pwofite. Nan emisyon sa a, paske se yon emisyon m kapab di ki pral rete kòm yon souvni. Ok. E m panse ke li enpòtan pou de moun sa yo fè pati de souvni sa a. Trè byen. Paske yo ede m pou m moun mwen ye a. Mwen salye Katiana Ariste e mwen salye Jerdy Clervoy. Trè byen. E m ap mete yon bemòl. Fò w fè yon salitasyon pou madam Naël ou. Rosaël. Saël, Yeah, Rosaël, wi. Yeah, fò w fè yon salitasyon pou li. Yeah, Rosaël. E paske se yon atis, men lòt semèn nan fò l vin nan show a la pou l vin chante pou nou. Yeah, e mwen espere sa. Mwen espere sa. Fòk li la e kontinye travay. E m espere, li gen 10 an. M espere a 26 an pou l ta pase nan show sa. Ta pase nan show sa. Li pa pran tout tan sa, monchè. Non. Ay, nou menm se atis n ap chèche. N ap chèche atis. Non, e nan fason m di l, se ke m swete ke se yon show ki rive. Trè byen, vrèman. Ki rive lwen. Nou la, la, yes, yes. N ap panse, n ap panse, e Bondye ap fè rès yo. Yeah, yeah. N ap mete kreyativite n deyò, epi pou Bondye fè rès travay yo. Men ou sanble yon nèg ki rekonesan anpil, men. Oh, anpil. Anpil, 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 anpil. Ah, mwen, sa se trè enpòtan. Anpil. Tout ti jès, tout ti jès yon moun fè avè m, gen anpil, anpil valè. Ok. Trè byen, nou di yo, e bon, m panse ke moun yo gen posiblite la pou yo di yo mèsi paske y ap gade w. Ok. Donk, yon konsèy pou jèn yo, ak dènye mo, ak yon dènye mo. Bon, konsèy mwen pou jèn yo, e se yon bagay ke m, sa gen lontan, mwen toujou ap di, menm nan, m kwè nan dezyèm mizik ke mwen fè, mwen toujou ap veyikile de mesaj pou oryante jèn yo. E jounen jodi a, nou kapab wè bagay yo vin pi mal. Jèn yo plis kwè nan fè sa ki petèt ki negatif. Yeah, trè byen. E ou kapab remake sa menm pa rapò nan mizik k ap fèt jounen jodi a, ou pa vrèman wè yon mesaj ki petèt ki kapab edifye yon jèn, fè yon bagay ki bon. Ou kapab wè, jounen jodi a, se majorite mizik ki fèt, ke yo pale de sèks, yo pale de rad. Sa se klè. E se de bagay ki pouse jèn yo al fè de eksperyans. Tankou lè w pran yon nèg ki fè yon mizik tenis, bèl tenis, bèl tenis, ou menm, se vre paran w, ou gen paran w pa kapab, men ou pral chèche yon jan kanmenm pou gen yon bèl tenis, pou lè mizik la ap jwe pou ka leve pye w. Yeah, lè mizik la ap jwe pou ka leve pye w pou fè moun wè, e sa ka pèmèt ou fè de bagay ki pa bon. Mwen menm sa m ap di jèn yo, e al lekòl, si ou rive nan yon moman ou wè ke lekòl la yon ti jan, laj ou yon ti jan twò avanse, aprann metye. Trè byen. M panse ke lè w fè sa, se pou kapab prepare vyeyès ou. Trè byen. E se sa tou ki pral redui sou kantite bandi ke nou genyen k ap fè raj nan peyi a. Paske lè moun nan li pa gen yon bagay nan tèt li, li pral chèche fè lajan pi fasil. E youn nan bagay m ap bay kòm konsèy tou, jèn ki itilize dwòg yo, jèn ki ap fimen, fimen bòz, fimen kokayin, bagay sa yo p ap mennen nou okenn kote. Bagay sa yo, se sistèm nou y ap kraze. E otomatikman yo kraze sistèm nou, lè n ap al anvi fè yon bagay nou p ap kapab fè l. Mwen swete ke jèn yo pran mesaj yo. Amelyore. Paske m sonje dènye mizik, dezyèm mizik ke m te sòti, mwen te di, gen yon pati ki di, nan konpòtman n ka montre ke n s on jenès ki devwe, menm lè yo di n deprave. Oh, li pa twò ta pou n chanje, men nou bezwen ankadre. Responsab nou konsène. Oh, yon jenès nou vle pou n avanse. Edikasyon pou n pwone, pou n sansiblize tout sa k lache. Delenkans lan pou l rejte. So, nou travay, nou travay pou jèn, e nou kwè nan sa anpil, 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 anpil. Bon, mwen se Solo J, se avèk yon plezi pou n te rankontre w jodi a, pou n te kapab fè yon ti pale. E m felisite w anpil. Mèsi. Pou fason ke ou pale. Donk, tout moun wè se yon nèg ki trè kalm, trè cool. Donk, nou felisite w pou sa. Epi gen plizyè bagay tou ou aprann nou. Gen plizyè bagay tou ou vin fè nou konnen ke nou pa t janm konnen de ou menm. E gen moun k ap gade w la sou ekran ki pa t konnen w ase. Yeah. Se objektif show a sa. Se vin fè w konnen plis sou jèn, sou jèn atis nan kominote a, kisa yo gen nan lide yo. Donk, mèsi ankò yon fwa Solo J, nou te kontan gen w. E n ap di yon gran mèsi avèk chak moun ki te pran tan pou gade nou, ki te pran yon ti tan pou rete an kontak avèk nou, an kominikasyon avèk nou, pandan ke ou t ap kòmante, pandan ou t ap pataje. Si ou pako fè sa, abòne avèk nou sou Wawox Media, Facebook, TikTok, YouTube, e se sou YouTube, CTVM, w ap jwenn show sa chak jedi. Mèsi, babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo.